bèf lakay pratik. Li se yon randevou ki kritik. Li gen yon valè didaktik. Sosyal, mizik, tewoloji, teknoloji, lengwistik. Dimansyon. Dimansyon dans l'air. Nou aswè a oubyen maten an, nenpòt ki lè w ap tande emisyon sa a, ebyen nou kòmanse emisyon favori w la, e n ap emèt depi Port Sainte Lucie, an Florid, kote ke nou nan studio Dimansyon yo pou nou kapab fè w pa de sa n ap diskite aswè a. E nou gen yon pwogram ki sanse byen balanse aswè a e nou prale e fè w konnen egzakteman kisa nou genyen pou ou. Nou genyen e m wè m te gen yon moun ki fè m yon siy la, kite m gade kisa moun nan di mwen e pou m kapab wè egzakteman. Ok, pa gen pwoblèm, pa de pwoblèm, tout est bien. N ap fè w konnen ki pwogram ke nou gen pou ou pou aswè a. N ap pase yon mizik kòm alòdinè, yon mizik ki sanse ap fè la une nan milye nou an. Answit, n ap bay yon sòt de repè, yon sòt de repè. Lè n rive sou repè la, n ap fè w konnen sa l ye. Petite surprise. Answit, nou prale di w kisa ki Dimansyon an, kisa nou ye, kisa nou fè. E apre nou fin fè w konnen kisa ki Dimansyon an, enben nou pral antre danble nan pwogram nan ki pral okipe tout espas Dimansyon aswè a, e m ta di a 90 pousan lespas Dimansyon, e se dezyèm pati de kozri ke n te genyen avèk Doktè Roselor François ki ap pale nou de neyokolonyalis nan eskolarizasyon e ka Ayiti a. E answit, lè nou fin pale avèk Roselor, ebyen, p ap gen tan k rete ankò. Prèske kapab rete petèt 1 ou 2 minit, kote ke nou prale fè yon wrap up, kòm yo di an anglè, nou sanse fin balanse tout bagay pou n kapab di moun yo orevwa e pale de kisa emisyon Demen si Dye ve a ap ye. Donk, nou sanse deja pare la a pou n kapab antame emisyon aswè a. Men, avan tou, avan tou, nou bezwen fè yon ti devwa, ti devwa d'amitye avèk notre ami Michel Vielot, ki rele Tiolo Vielot pour les intimes, kote ke nou pase yon ti poz piblisitè pou n kapab ba l jarèt avèk yon bagay ke l ap fè nan Fort Pierce, se Port Sainte Lucie, ebyen, ann tande sa. Ayisyen ki Fort Pierce, Port Sainte Lucie, Stuart, Vero Beach, Indiantown, Jensen Beach, Palm City, Hobe Sound, doktè pa nou an rive. Li pa lòt moun ke Doktè Anna José Chanoine ki chita ap tann nou nan Holy Infant Primary Care and Wellness Center nan 2215 Nebraska Avenue, nan twazyèm etaj la, nan Fort Pierce. Li tou kole ak lopital Linwood la. Doktè Anna José ap fè tout afè l byen. L ap tcheke tout bagay pou ou pou l mete w nèf kou nèf pwen. E si l dwe refere w ak yon espesyalis, se touswit sa ap fèt. Li pran Medicare, Medicaid ak lòt asirans. Ou pa gen asirans? Pa enkyete w, Doktè Anna la pou l sèvi w. Prese rele nan 772 801 54 75 pou fè randevou w. W ap resevwa pi bon akèy e pi bon sèvis nan Holy Infant Primary Care and Wellness Center. Telefòn nou se 772 801 54 75. Nou pale angle, nou pale franse, nou pale panyòl, kreyòl la se boul pik nou. 772 801 54 75. E vwala, se te Holy Infant Primary Care and Wellness Center. Ebyen, ki makè ke n genyen pou aswè a? Ebyen, se yon makè de mak. E se, n ap selebre jodi a le 11 desanm, 99èm anivèsè de papa m, Marc Antoine Pierre-Louis. Donk sa se yon makè e eksepsyonèl. Misye gen 99 an. Epi, nou sonje ke misye te tonbe nan mwa doktòb la, kote ke nou te oblije mennen l lopital. Li kase yon hanch, yo te fè l operasyon, yo ba l yon nouvo hanch. Donk, se te konplike, men kanmenm, misye kanmenm ap fè de gran pwogrè. E jodi a fè misye 99 an, li fèt an 1925. Donk, n ap di joyeux anniversaire a papa mwen, Marc Antoine Pierre-Louis, ki a Lake Worth aprèmidi a avèk sè m yo k ap tande. N ap kounye a la pase yon ti mizik pou nou kapab fè yon mise au point avèk envite nou. An nou pase mizik la kòm li te prevni e se Anvayi, n ap tande Anvayi kounye a. Nou retwouve nou anvayi. Tout moun fèmen anndan peyi. Bandi yo fè tout moun fayi. Tout lajounen zam y ap blayi. Moun kou mango mi y ap keyi. Moun kou mango mi y ap keyi. Nou konnen lènmi n yo rayi. Tout sa n te fè ba yo gwo kanyi. Nou tande? Yo chèche frè nou pou fè yo trayi. Fè tout lwa yo dezobeyi. Nou retwouve nou anvayi. Tout moun fèmen anndan peyi. Bandi yo fè tout moun fayi. Tout lajounen zam y ap blayi. Moun kou mango mi y ap keyi. Moun kou mango mi y ap keyi. Tout moun nan peyi a vyeyi. Move je toupatou ap jayi. Ase pou yo ta chache obeyi. Yo lage nou nan kafouyi. Nou retwouve nou anvayi. Alo? Tande m kounye a? Tout moun fèmen anndan peyi. Bandi yo fè tout moun fayi. Tout lajounen zam y ap blayi. Moun kou mango mi y ap keyi. Moun kou mango mi y ap keyi. San patriyòt yo ap bouyi, gang yo kanpe pou yo akeyi. Yon bann vwayou ak zam k ap rekeyi. Sa k pou pile n fè labouyi. Nou retwouve nou anvayi. Tout moun fèmen anndan peyi. Bandi yo fè tout moun fayi. Tout lajounen zam y ap blayi. Moun kou mango mi y ap keyi. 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 E se te Anvayi, Anvayi, une musique qui est écrite par votre serviteur, paroles et musique, qui traduit la situation précaire, la situation extraordinaire de la République d'Haïti, envahie par les bandits. E nou konnen ke Pòtoprens li kontwole a 85 pousan pa bandi yo. Donk sa se yon bagay ki enkonpreyansib, du jamais vu, ki sanse jwe le jeu néocolonial ke n ap pale aswè a. Nou pral antre talè, dans une minute, avèk Doktè Roselor ki sou liy nan deja e nou fè tout tchèk yo e tout bagay mache trè byen e nou pral rantre avèk Doktè Roselor nan sijè phare li ki se le néocolonialisme dans la colonisation en Haïti, le cas d'Haïti, dezyèm pati. Men anvan sa, nou vle di w ke Dimansyon se yon emisyon pliridimansyonèl ki gen 5 dimansyon ke l touche. Il y a d'abord la dimension sociale, dimansyon mizikal ke nou te wè talè la, nou gen dimansyon teyolojik ke nou touche, nou gen dimansyon teknolojik e finalman yon dimansyon lengwistik ki se manman penba dè dimansyon. La question de la langue devrait être réglée, mais elle ne l'est pas jusqu'à présent. Nou menm, nou bezwen bay jarèt ak kreyòl la pou l kapab fè sa l dwe fè pou pèp ayisyen an. Donk, se sa dimansyon ye. E piske nou deja antame lè a deja, n ape pase imedyatman a notre ami, konpatriyòt nou, le docteur Roselor François, qui est au nord des États-Unis, à Canada, Montréal plus précisément, si m pa twonpe mwen. E Doktè Roselor, se yon nèg ki gen anpil, anpil bagay nan men l pou l di. Se yon nèg ki fè etid li ann Ayiti, etid segondè, inivèsitè ann Ayiti, ki te dwayen yon fakilte ann Ayiti, ki travay pou FONEP, ki janbe al Meksik, li gen yon metriz, li pran Meksik, li janbe l ale Kanada nan McGill, youn nan pi gwo inivèsite nan Kanada, e li gen yon metriz la, e l gen yon doktora nan domèn edikasyon. Donk, Roselor se yon ekriven, se yon nèg k ap panse, k ap reflechi sou kòman li kapab ede peyi Ayiti avanse. Donk, se yon privilèj pou nou kapab genyen avèk nou aswè ankò, une fois de plus, le doktè Roselor François ki ap tande nou e ki ap evolye à partir de Canada, Montréal plus précisément. Bonswa Roselor. Bonswa MAPL, m ap salye tout zanmi oditè, oditris radyo Galaxy Inter, k ap koute nou sou frekans 98.3 e k ap koute nou an liy tou. Alò, aswè a m kontan ankò pou mwen kontinye ti konvèsasyon ke nou t ap fè sou koze lekòl la, koze neyokolonyalism, pwojè neyokolonyal la, donk ann Ayiti. Ok, Roselor, ebyen, pou nou kapab fè yon ti pase de sa n te di semèn pase, gen anpil revelasyon ki te fèt. Pa egzanp, youn nan revelasyon ki te fè oditè n yo espante, se ke moun ki te ofri pou l peye la dette de l'indépendance, se te Alexandre Pétion. Sa, bagay sa a fè moun sezi. E depi lò, ebyen, gon pwojè neyokolonyal ke yon sèten Molyen te kòmanse avèk li, e pwojè sa a, li pran chè, e pwojè sa a fè anpil dega, e nou te rive nan kourikoulòm kache a, e gon moun ki fè mwen konfidans ke, monchè, li pa t janm tande pale de kourikoulòm kache sa a, e Doktè Roselor te revele l pou nou semèn pase. Donk, anpil dega ki fèt nan edikasyon, e nou ap kontinye jodi a, paske non sèlman nou te touche kourikoulòm kache a, men Doktè Roselor t ap jis abòde kourikoulòm mankan an, e nou pa t gen tan touche kourikoulòm mankan an. Men m mande mwen, èske Doktè Roselor ta dwe fè yon ti rekapitilasyon pou oditè yo, oubyen èske l vle plonje dirèkteman nan kourikoulòm mankan an? Wi, wi, li enpòtan. M ap fè yon ti rapèl. Alò, dabò, m vle di konsa ke pwojè Molyen an, se yon konplo, gwo konplo kont entèlijansia ayisyèn. Se yon konplo ki byen fèt, e konplo a li mache, jiskaprezan li mache. E MAPL, m pral vin avèk dè fè la pou montre w. Dabò, fò m raple ke, m di ke ann Ayiti, sistèm neyokolonyal la, alò, Ayiti nou gen yon sistèm, sistèm nan se sistèm neyokolonyal la, ki la depi sou, depi apre lanmò Desalin, oke, paske Ayiti pa dekolonize, nou sanse pase tout estrikti kolonyal yo rete an plas, Donk, epi nou antre lan de Pétion, nou tonbe lan Geffrard, pwojè a li mentnan, pwojè a li vin ofisyèl kounye a la. E m di ke lan plan Molyen an, Molyen te vle ke pou Lafrans mete an faz, gen kontwòl kiltirèl la. E Molyen te vle kite rès bagay yo ba Lafrans ak Langletè alepòk ki te Ayiti, ki te lan zòn nan tou. Donk, men, aktyèlman se Etazini. Etazini gen kontwòl politik ak ekonomi an. E Lafrans li menm, Lafrans pran aspè kiltirèl la. Donk se Fransè yo ki prepare elit ke nou genyen, nou genyen yo, jiska mentnan toujou. E se yo menm ki prepare elit politik la, ki elit entèlektyèl la. Ok? Donk, sistèm neyokolonyal la, se yon mons ki gen de tèt. Yon bò Etazini, yon bò Lafrans. Lafrans pran kilti la. Ò, e entèlektyèl kenyan, misye rele Ngugi wa Thiong'o, misye di ke kontwòl ekonomik ak kontwòl politik la, li pa ka, li pa ka efikas, li pa ka konplè san kontwòl mantal la. Ok? Paske misye di ke lè w kontwole kilti yon pèp, ou kontwole zouti pou l defini tèt li pa rapò a lòt moun. Donk, ou kontwole otodetèminasyon l. Donk, se sa k fè Lafrans rann nou stipid, rann nou bèt, sa pèmèt ke Etazini kontwole n pi byen. Ok? E, mentnan, avan m al pi lwen tou, m ap raple kèlke fòm, kèlke manifestasyon de neyokolonyalism an Ayiti. Ok? E gen yon otè ki rele Smith, misye di konsa ke gen plizyè fòm, gen plizyè manifestasyon ke nou kapab konstate lan afè neyokolonyalism. E tout an Ayiti, tout prezan. Sa misye di. Pa egzanp, ann pran egzanp, asistans teknik. Depi sou Pétion, Lafrans ofri nou yon asistans teknik lan afè edikasyon. Ok? Sou Pétion avèk Mallet, Lise Pétion. Donk, rive jodi a, tou resaman la, sou Nesmy Manigat, nou te wè te genyen dè ekspè fransè ki antre, ki vin travay sou kourikoulum lekòl fondamantal syans sosyal. E, donk, fò m di w byen, MAPL, yon pèp ki toujou asiste, se yon pèp kote ki pa gen kreyativite. Sa vle di ke yo remake ke lè yo asiste w de manyè teknik, sa tiye kreyativite w. Donk, ou tèlman ou depann de moun, ou toujou ap gade apre moun k ap asiste w yo, donk ou pa panse, ou pa reflechi, ou pa devlope kreyativite w. Ok? E m pral pi lwen ankò. Gen de chèchè, pase, amerikèn ki nan Inivèsite Texas. Yo montre kòman UNESCO, atravè pwogram literasi li genyen yo, ekspè pwogram li genyen yo, yo analize dokiman UNESCO yo, yo jwenn ke UNESCO tou, li pwone yon fòm de neyokolonyalism lan ti peyi yo. Ok? Ò, nou konnen ke an Ayiti ankò, nou gen UNESCO tou ki la tou. Se fransè yo ki toujou lan branch sa toujou. Donk, se pou montre ke yo toujou asiste n de manyè teknik tou lan afè edikasyon tou, atravè UNESCO. Answit, ou gen ankò echanj, koperasyon k ap fèt yo. E koperasyon k ap fèt yo, sa yo toujou defavorab a nou menm. Bous y ap ba nou yo, yo ba nou de bous ki plis, m ta kab di w, ki pa fè nou, ki pa tèlman fè gran choz, paske se toujou bous syans sosyal, syans imèn, alò ke yo ta sipoze ba n plis bous nan domèn, m ta kab di nan domèn syantifik. Ou wè, pa egzanp, jodi a gen yon branch, m kwè Mayi MAPL ou konn sa trè byen, se STEM. Donk, nou bezwen anpil moun ki fòme nan STEM. Donk, nou ta sipoze jwenn plis bous nan domèn sa yo. Men, nou pa gen anpil ladan yo. Ou wè? Donk, koperasyon yo, m ta kab di w, yo aranje, yo monte. Answit, ou gen ankò èd Bank Mondyal yo. Bank Mondyal, FMI, tout sa yo gen de kondisyon ke yo enpoze nou. Donk, sa yo se ankò, se de fòm de neyokolonyalism. Answit, ou gen ankò ONG yo. Anpil ONG, nou wè, arive yon moman, ONG anvayi Ayiti. Ebyen, ONG sa yo, tout se manifestasyon de neyokolonyalism. Paske yo toujou ap, yo sèvi yon koz kanmenm. E jeneralman, koz sa yo, yo kache, nou pa konnen yo. E paske nou nayif. Men yo la pou yon koz, pou sèvi yon koz. E answit, ou genyen sa yo rele depandans teknolojik la. Jodi a, tout sa ankò, se de fòm de neyokolonyalism. Donk, jodi a, tout bagay sa yo, tout antre an Ayiti, tout prezan an Ayiti. Doktè Osor, wi. Doktè Osor, e m ap fè yon ti kanpe la, ou bwose yon tablo, yon tablo, yon tablo ekstrèmman sonb de sitiyasyon neyokolonyal la, e mwen menm mwen sanse asime anpil nan sa w di yo. Sepandan, m ap fè yon ti, kòm yo di an anglè, m ap fè yon ti push back sou ou. E lòske nou pran dè eleman, dè eleman kankou Price Mars, ok, dè eleman kankou notre Anténor Firmin, dè eleman kankou, pa egzanp, Franck Etienne, Men nou pran des éléments tankou Chalmay Perat, n'est-ce pas? Ce sont des patriotes, des patriotes, des indépendants ki plis ou mwens ta soti nan menm moul sa tou, men ki pa bay menm sentòm yo. Kisa w te kapab di pou des éléments konsa nan sistèm nan? Bon, dabò, MAPL, fò m di ke lè w an yon sistèm, ou toujou jwenn des ka, des moun ki transande anndan sistèm nan. Pa egzanp, gen yon teyori ke yo evoke, teyori otodetèminasyon an. Gen de moun kòmsi m ta di w ki tèlman fè eksepsyon, anndan nenpòt ki sistèm yo ye, yo ka kanmenm transande sistèm nan. Oke? Ka toujou gen eksepsyon. E sa se yon bagay ki posib nan tout sistèm. Ou wè, pa egzanp, ou konn abite lan yon kote, lan yon anviwònman vrèman, yon move anviwònman, men kanmenm ou soti diferan. Anviwònman pa gen enpak sou ou. Oke? Gen sa, sa egziste tou. Mentnan, lan ka moun sa w site la yo, montre w, sistèm neyokolonyal sa a, li tèlman pwisan, tèlman fò ann Ayiti. Se yon sistèm pafwa ki arive menm deranje moun. E kat, m byen kontan w site kat moun sa yo. Kat moun sa w site la, pa egzanp, Jean Price Mars, Jean Price Mars, pa egzanp, bon, avan m kòmanse a Firmin, kòm Firmin te la avan. Firmin, nou kapab di, Firmin ekri yon liv alepòk ki fè anpil bwi, anpil siksè. E, wi, fò m di w byen, liv Firmin an, se, e pa alepòk, e pa epòk la non, yo pibliye l. Se tou resaman la, mesye anglofòn yo, yo fè liv sa a, fè anpil bwi, fè yo vin konnen l. Men epòk sa a, fò m di w byen, epòk sa a, liv sa a te rete an tiwa an Frans. Li pa t pibliye. Oke? Donk, Firmin ekri yon tèz d'anthropologie positive, oke? Antwopoloji fizik. Men lè w ap gade Firmin, entèlektyèl e politisyen, ou wè Firmin se yon rasis tou. Sistèm nan bwè misye, paske Firmin te fòme Okap pa de mèt fransè. Gen de deklarasyon Firmin fè MAPL ki chokan anpil. E m toujou ap di w sa. Pa egzanp, Firmin fè yon deklarasyon, premye deklarasyon misye fè ki chokan anpil, se lè misye di konsa ke mas esklav yo, esklav afriken yo, yo pa t ka pwogrese sou le plan psikolojik. Yo te gen de bagay kiltirèl ki rale yo dèyè, ki fè yo pa pwogrese. Misye di sa nan yon liv ke li ekri. Liv sa se, m kwè, Prezidan Roosevelt et Haïti. Ok? E a tèl pwen kounye a la, Jean Fouchard korije kaye Firmin. Li di Firmin non! Li di ke misye, ou fè yon gwo erè, paske li di konsa ke ou pa konn istwa. Istwa montre ke moun sa yo, se de moun yo, se de jeni, anpil ladan yo se jeni yo te ye. E li kòmanse ba Firmin tout sa moun sa yo fè, reyalize nan Sendomeng. Ok? Li korije kaye Firmin. Donk, se yon deklarasyon ki vrèman trè rasis, m di w. Lòt bagay Firmin ankò, Firmin di ankò pa rapò a lang fransèz la. E m kwè m min avè yo. Paske m kolekte anpil sitasyon depi Ardouin rive jiska Maniga. Kote yon pil entèlektyèl ayisyen, kote yo montre kreyòl enferyè, fransè siperyè. Firmin di konsa ke se fransè, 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 fransè pou nou ye. E misye di, misye chame. Li di ke ba sa afè kreyòl la, misye voye sa jete. Donk, tout sa yo se pou montre ke, donk, Firmin te toujou rete kanmenm, kite m mete yon ti bemòl, kite m mete yon ti bemòl sou sa tou. Dayè, e sa k fè, ou wè ke lan politik, li pa reyisi. Paske li pa rive konekte avèk mas la. Kite m mete yon ti bemòl sou sa tou, ok. Nan yon sistèm, ou na di nan, kòman yo di an anglè, looking at the big picture, ok. N ap gade pi gwo tablo a, ok. Èv ke Firmin fè a, an prensip, se te yon èv, m ta di, ki reyabilite lè nwa. Byen antandi, chak moun genyen, m ta di chak moun genyen kote ke ou fè erè. Men sepandan, nou pa kapab sanse jije Firmin totalman kòm se yon nèg ki totalman rasis, paske an prensip. Oh non, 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 ekoute m APL, ekoute m APL. Ekoute, m ba misye tout kredi l genyen. Mwen ak Pierre Lubin, nou tou ap di sa, Pierre Lubin toujou di konsa ke nou ba misye, dayè fò m di w byen, Firmin se papa panafrikanism. Nou ba misye kredi nan sans sa. E m rete kwè ke bagay sa ke si misye te nan tan sa, misye te kapab chanje, misye te kapab chanje, te ka evolye. Men, an fèt ke m pa, fò m toujou souliye kanmenm ke move kote sa, move kote sa, se nan sans sa. Non, non, pa gen pwoblèm ak sa. Fò m souliye ke misye kanmenm, il y a ce qu'on appelle, èske m ap jodi a wè le racisme se yon bagay ki, konsèp la evolye jodi a. Il y a le racisme culturel ke nou pral wè sa, la hiérarchie culturelle, une forme de racisme. Donk, e lan antwopoloji, lan kiltirèl, etnoloji, wè, yo etidye sa. Rasis sa, se yon rasis li enpòtan tou. E jisteman, pèp ayisyen an viktim de bagay sa anpil, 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 anpil. Wi, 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 men nou pral ale, paske lè a ap avanse sou nou. Fò n pa nye sa. Si nou pwogrese, fò n gade sa yo tou. Sa m ta vle, bon, petèt nou kapab gen yon lòt emisyon ankò, paske se yon bagay ki enteresan, e absoliman nesesè pou moun tande. Men, sa mwen menm mwen pa vle pou n fè, se ke nou pa kapab jije Firmin à travers les lentilles, n'est-ce pas, de tout pwogrè ki te fèt aprè misye yo, epi kounye a la, nou sanse ap retwograde jijman nou nan tan li, paske an prensip, Firmin se te l'homme de son temps ki erite on seri de ta, on seri de bagay ki pa t bon nan sa l genyen, byen antandi, e fò nou ka menm kreyòl la menm, ki potko pwogrese a lepòk. Donk, fò nou pa tèlman jije li avèk lòn, m ta di, de 2024. M pa konnen si w santi sa m di a. Wi, m konprann sa w di a trè byen, men n'empêche que m di w, n'empêche que si n ap pale de, n ap krape modèl, pa egzanp, ban m ba w egzanp, oke, apa Desalin, Desalin te, lè misye rive Latibonit, oke, Latibonit lan Gonayiv, gon pitit yon kolon ki vin pale a misye an fransè, epi alò, se yon natif nan koloni an. Epi misye kouri dèyè nèg la, li di nèg la, ou gen lang ou, pale lang ou, pale lang ou, pale kreyòl. Ou wè? Desalin se yon nèg, Desalin se yon nèg ki te renmen kreyòl anpil. Dayè, Sen Remi dè Kay di ke misye chwazi Bwa Antonè paske Bwa Antonè te pale yon kreyòl, yon kreyòl, kreyòl, bon kreyòl, yon kreyòl rèk. Desalin te renmen kreyòl Bwa Antonè te pale a, se sa k fè li pran misye kòm sekretè li. Ya, non, men Desalin. Desalin se yon nèg ki te kanmenm, ki te kanmenm, ki te kanmenm, ki te kanmenm, ki te rete ayisyen nan, Non, trè byen, trè byen. Non, m dakò avèk ou, wi. Men, an prensip, Desalin li menm, pa bliye ke. E fò m di w tou, sou gouvènman misye a, chak dimanch, yo te konn li konstitisyon an an kreyòl ba pèp la. Tande, tande. Roseau, pa bliye ke Dessalines li menm se te yon estratèj, yon estratèj hors pair. E nan sans sa, misye konnen ki valè kreyòl la te genyen. Pa egzanp, lè w gen yon lame ki pale yon lang epi w gen yon lòt lame ki vini sot an Frans ki pa pale lang nan, donk se yon avantaj ke w gen sou li. Ou menm ou kapab pale kreyòl la, menm si w pa pale l menm osi byen ke li, men ou gen lang pa w ke w ka itilize, e sa se yon avantaj. Donk la, nan sans sa, Dessalines te yon estratèj, e Firmin petèt li kapab viktim de tan nan tou kote ke li te enamore pa franse a tou. Nou kapab di sa. Lè n ap fè yon emisyon sou entèlektyèl ayisyen, paske ou menm ou konnen, ou konn trè byen, ou konn pozisyon m sou sa, donk nenpòt lè n ap fè yon emisyon. Paske nou gen anpil, nou gen anpil done, gen anpil done, gen fò nou eseye konn ba yo byen. Paske pou nou wè pa sa, e fò nou eseye esplike echèk Firmin nan politik. Ou wè, pa egzanp, misye te gen vrèman, te gen yon gwo koupi ant misye e mas la. Se sa k fè w wè ke mas la vrèman pa t, dayè misye admèt sa, ke mas la pa t konprann misye. Dayè, ou wè Firmin, Maniga ak Firmin, nèg sa yo, yo sanble anpil, anpil, anpil. Yo gen anpil, anpil. Yo sanble, yo sanble wi, men ann kontinye, ann pouse, ann pouse, paske nou pa rete sou Firmin aswè a, paske nou te nan liy kote ke n ap pale de echèk, echèk sistèm nan e ki reflekte nan entèlektyèl ke nou genyen yo, e m te ba w kèk egzanp, nèspa, des exceptions ki te rive nan sistèm nan, e pa egzanp, Firmin se te yonn ladan yo. Donk se la n te ye, m pa konnen si n bezwen kontinye avanse pou n kapab touche kourikoulòm nan. Apre sa, e ke l te pras mas, ke tout nèg sa yo, kòmsi kreyòl la, kòmsi yo gen pwoblèm ak kreyòl la, ou konprann? Donk, ok, ann vanse, ann vanse. E, anfèt, wi, pou mentnan, pou m tounen sou sa, m di ke, mentnan, pwojè neyokolonyal la, se yon bagay ki klè ann Ayiti. E m pral ba w de, twa otè ki fè rechèch sou sa, ki konfime sa, ke gen yon pwojè neyokolonyal ann Ayiti. Ok? Dabò, ou genyen yon, se Patrick Smith Bellegarde, ki se pitit Dantès Bellegarde, alò, pitit Dantès Bellegarde, ou konprann? Donk, Dantès se gran aryè granpè misye. Donk, misye di konsa ke, apre endepandans lan, de kout dire, Ayiti antre nan yon pwosesis de dekolonizasyon. De kout dire, avèk Desalin, ok? E l di tousuit apre lanmò Desalin, Ayiti antre nan yon sistèm neyokolonyal, neyokolonyal. Ok? Misye di sa, se klè. Answit, apre misye, gen Nick Nesby, ki se yon Ameriken tou k ap anseye lan inivèsite Princeton. Nesby di konsa ke de fenomèn ki make diznevyèm syèk la, yo ne ann Ayiti. Se dekolonizasyon avèk neyokolonyalis. Ok? E misye esplike trè byen, trè byen kòman dekolonizasyon an, kòman l fini e kòman nou antre nan sistèm neyokolonyal la. Answit, nou gen ankò Jean-François Brière, li menm, Jean-François Brière, ki ekspoze pwojè Molyen an. Misye travay sou Molyen, misye ekri sou Molyen. Misye di konsa ke Molyen te klèman patizan de yon sistèm, etablisman yon sistèm neyokolonyal sou Ayiti. Ok? E misye esplike sa, e misye esplike sa trè, trè, trè byen. Donk, li klè ke Ayiti gen yon sistèm neyokolonyal, wè, donk se pwouve, se istorik. Mentnan, MAPL, m pral li pou ou la de rapò, yon ekstrè lan de rapò ke ministè afè etranjè Lafrans fè. Ok? Premye rapò la, se, li fèt an 1901. Ok, 1901. Epòk sa a, yo t ap fè deba sou afè layisite an Frans. Ou konnen Lafrans pral pran yon lwa an 1905, ok, lwa ke Desalin te pran an la konstitisyon an 1805 la, separasyon Leta avèk la relijyon. Lafrans pral pran jis an 1905. E mentnan, lè sa a, y ap fè deba sou afè bagay relijyon, ok? Kòmsi finanse relijyon, bagay sa yo, itilize relijyon. Donk, ministè afè etranjè te bay fè yon rapò pou li, sou bagay sa a. E lan rapò a, men sa ki ekri lan rapò a. Ou wè lan paj 496, misye, se lan Claude Prud'homme ki site lan yon tèz ke misye fè. Misye di konsa ke, rapò a di, il est facile de concevoir les bénéfices que notre action dans le monde retire du concours de ces milliers de missionnaires des deux sexes, qui de l'avis unanime de nos diplomates, de nos consuls, de nos autorités militaires, de nos agents coloniaux, de nos concurrents, s'emploient avec une ardeur égale à défendre la cause de la France, en même temps que celle de la religion. Rapò a di, notre véritable armée, la seule sur laquelle nous puissions compter, c'est donc celle que composent les religieux catholiques. Ok? Donk, misyonè breton, e sa k fè mwen te rekòmande pou yo te voye des missionnaires. Epi yo voye breton an vin la an Ayiti. Ok? Sa se rapò MAE fè an 1901. Mentnan, an 2004, MAPL, Lafrans, ministè afè etranjè toujou fè yon lòt rapò ankò. E sa se Régis Debray ki fin fè rapò sa a. Se la bay, nan kad bay, lè Aristide te mande, a mande reparasyon an. Ok? Misye fè rapò a. Men sa misye di nan rapò a. Nan rapò a, misye di konsa ke ouvrir dans un bidonville une école, Simone de Beauvoir ou Michel de Montaigne, ne saurait cacher le rôle primordial qu'ont joué depuis le Concordat de 1860 les congrégations religieuses d'origine française et bretonne dans la transmission de la langue et de la connaissance. Ok? Epi, rapò a kontinye, li di, il serait dommageable, ok? La premye rapò 1901, yo te di les bénéfices. La, misye di, il serait dommageable pour la France, au nom d'on ne sait quelle pruderie laïque et au vu de nos astreintes propres, de ne pas aider matériellement, s'il le faut, ces communautés de bénévoles au dévouement rare. Ok? Premye rapò a te di ke avèk anpil ardeur, la yo di dévouement rare. Donk, sa se de rapò sa yo, MAPL. Donk, moun sa yo, se pou di ke yo vrèman, yo vrèman, yo enpòtan pou Lafrans anpil an Ayiti. Paske yo, djòb la, travay la byen fèt. E, ok, MAPL, pou m kontinye. M ap fè yon ti kanpe la, Osor, Doktè Osor. Kite m fè yon ti kanpe la, ok? Lè n gade sa Régis Debray di nan rapò l la, e an prensip, li ta sanse tonbe daplon dans une partie avèk sa Giscard d'Estaing te di en termes de cette communauté culturelle qui s'appelle la francophonie, e se kominote sa ki se yon, m ta di, se yon kle nan ekspansyon de la culture et de la, au bénéfice de la France. Donk sa se sa, se klè ke Giscard d'Estaing di sa. Donk la francophonie sanse se yon enstriman pou l kapab, pou ke la France etabli sa yo rele gwojemoni oubyen ejemoni e nan le monde. Men se pa Ayiti sèlman, gen Ayiti, gen lòt nasyon afrikèn yo, gen il yo, men gen lòt nasyon tou ki tonbe damou avèk Frans, avèk lang fransèz la. Donk, sa se yon premye pati. Dezyèm pati a, Debré di konsa, l ap transmèt lang nan e l ap transmèt konesans. Konesans, pa nesesèman yon bagay ki move. Sa w panse de sa, Roseau? Bon, MAPL, yon lòt lè ankò, n a fè yon lòt. Lè n ap pale de entèlektyèl yo, n a fè yon emisyon MAPL. N ap gade pou nou wè entèlektyèl ayisyen an, frankofòn nan, pou nou wè vrèman diferans lan ant yo menm avèk, n ap gade rès, n ap gade rès, nou p ap gade rès ti kontinan an, sa vle di ansyèn, lò ansyèn koloni yo, anglèz, espayòl avèk ayisyen yo, n ap gade sa. Non, men ekoute, paske MAPL, konesans se pouvwa li ye, MAPL. Men se, ou konnen travay pa mwen menm, se sanse soulve des objections a sa w di. Se toujou konsa. MAPL, konesans se pouvwa li ye, e pouvwa konesans li ye, e jan Ayiti ye la, MAPL, ou wè se yon peyi. Dayè, fò m di w byen, mwen, dènyèman, m deside de fè MAPL. Gen de bagay ki enposib. Gen de konpòtman ki enposib ke pou se Ayisyen ki genyen yo, MAPL. Yon peyi ki fè Vètyè, jodi a pou n gen konpòtman sa yo, se bagay ki enposib. Donk sa vle di MAPL, se yon peyi, wè, se yon peyi vrèman MAPL ki vrèman ki lan tenèb, vrèman. Ok, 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 Doktè Roseau, an nou plonje, an nou plonje, ok? Donk ou bay de rapò, ou bay le rapò de 1901, epi ou bay rapò de 2004 de Régis Debray. An nou kontinye sou menm longè dond sa. Ok. Donk MAPL, mentnan pou m antre nan, pou m kontinye afè lekòl la, MAPL, lekòl, sa vle di ke mentnan, kòman sa rive fèt mentnan pou kontwole? Gen de bagay ki, de bagay pilye fondamantal lan afè lekòl la. Se anseyan yo, epi avèk kourikoulum nan, ok? Donk, aswè a m ap rete sou kourikoulum nan, paske m di sa deja. E Eschner Elliott, ki se yon gwo ekspè ameriken nan afè kourikoulum, ok? E talè m pral site misye ankò, paske se misye ki envante konsèp kourikoulum mankan an. Men sa misye di, misye nan afè kourikoulum. Misye di, lorsque les décideurs politiques et les théoriciens de l'éducation définissent un curriculum pour une école ou une salle de classe, ils définissent également les formes de pensée susceptibles d'être promues à l'école. Ils sont en effet en train d'établir un curriculum pour le développement de l'esprit. Sa vle di, MAPL, curriculum nan, sa vle di se li menm ki pral devlope lespri timoun nan, lespri moun. Ok? Donk, lan ka Ayiti a, Fransè yo toujou kontwole elaborasyon kourikoulum nan. Ok? E sa k fè lespri ayisyen an kontwole sou mezi. Ò, Steve Biko di konsa ke l'arme la plus, l'arme la plus puissante entre les mains de l'oppresseur est l'esprit de l'opprimé. E Carter G. Woodson di, lorsque vous contrôlez la pensée d'un homme, vous n'avez pas à vous soucier de ses actions. Se sa k fè jodi a, yo wè m pran Ayisyen o serye paske espri nou kontwole. Kourikoulum ke nou etidye a, se yon kourikoulum ki fè ke espri nou kontwole, domine. Wè. Donk, e se sa k fè, dènyèman m te bay de egzanp, de montre ke gen yon verou kiltirèl ki pwodui yon verouyaj mantal lakay elit yo. E m te vin avèk de fè ki montre ke vrèman ke nou vrèman lan yon verouyaj mantal paske bagay sa yo se de bagay ki enposib pou n aksepte, men nou dakò yo. MAPL, pa egzanp, Ayiti se yon ansyèn koloni. Ansyèn koloni, sa vle di nou te lan esklavaj, nou te gen tout bagay sa yo, nou te gen kolonyalis ann Ayiti. Men, èske w konnen Ayiti se sèl peyi lan rejyon an la a, wi, ki pa janm pratike yon politik edikatif dekolonyal anndan lakay nou? Nou poko janm gen yon bagay sa non, MAPL. Menm Kebèk, ki se yon ansyèn koloni de pèp fransè, Kebèk fè l. Kebèk fè yon revolisyon, yon revolisyon trankil avèk edikasyon. Ok? Kebèk chanje edikasyon lan totalman. Men Ayiti poko, nou poko janm fè li. Paske se fransè yo ki kontwole edikasyon an. Answit ankò, MAPL, nou gen yon mas moun, yon mas moun. Sa vle di, ansyen, sa yo rele les nouveaux libres. Sa yo rele jodi a peyizan yo. Depi peyi a egziste, MAPL egziste, MAPL. Moun sa yo rete lan plantasyon, toujou lan plantasyon an. Avèk menm mantalite kolonyal la, menm kilti kolonyal la, menm kilti plantasyon an, yo ret la avè li. Yo pa janm ba yo aksè a anyen, a edikasyon, yo pa gen aksè a anyen. E fò m di w byen, lè m gade pou m wè ke Ayiti se sèl peyi nan zòn nan kote ou wè ke pa gen de mouvman ki fèt pa klas mwayèn nan, pa elit yo, de mouvman m ta di w, menm de mouvman ame ki reyisi pou defann mas la. Wè, pa egzanp, wè, gen peyi, pa egzanp, wè, ann pran Kolonbi, te gen FARC, Nikaragwa te gen Sandinis, menm Bolivi la, te gen Evo Morales avèk mesye mas yo, Meksik te gen Zapatista, lè Zapatista. Sa vle di, gon pakèt peyi, peyi la ki gen de mouvman ame ke klas mwayèn, entèlektyèl, elit politik, e menm lè boujwa. Kiba te gen Castro, ki fèt, mouvman sa yo, yo fèt pou defann mas la, pou retire mas la lan kras. Men Ayiti poko janm gen bagay sa yo. Lè kèk grenn nèg fè yo, ou gen de nèg anndan klas mwayèn nan ki trayi yo, ki vann yo, ki touye yo. Donk sa yo se de bagay MAPL ki enposib pou Ayisyen ta fè pa rapò a sa nou fè dan le pase, pa rapò a Vètyè, pa rapò a nèg tankou Desalin, pa rapò a Kapwa Lamò, pa rapò a Bwa Antonè, ou konprann? Tout nèg sa yo. Donk, lè m montre w ke sa vle di wè gon travay ki fèt, vrèman gon verouyaj mantal ki fèt lakay nou. Lè fini MAPL, jodi a m di w ankò, li enposib pou Ayisyen ta rele tèt li Wochanbo. Paske Wochanbo, kiyès ki Wochanbo? Wochanbo se yon nèg ki t al chèche chen ap manje Ayisyen tou vivan. Tou vivan. Donk jodi a pou Ayisyen rele tèt li Wochanbo, e sa pa di Ayisyen anyen. Wè, sa se yon bagay ki vrèman enposib. Men li fèt an Ayiti, li egziste an Ayiti. Napoléon, Leclerc, tout sa yo egziste. Kite m fè yon ti kanpe, kite m fè yon ti kanpe la. M ap fè de kòmantè. De kòmantè. Wi. Nan sa w di a. Premyèman, nou kapab wè ke an tèm de verouyaj ou an tèm de kourikoulòm mankan, ok, nou kapab wè ke fransè a, nèspa, se yon faktè de blokaj li ye, paske gen yon sòt de, yon sòt de, m ta di, yon relasyon amourez antre anpil Ayisyen, anpil entèlektyèl ayisyen avèk lang fransè a. Donk, yo tonbe damou pou li menm. Pou yo menm, lè yo pale fransè a, lè yo pale l byen, men se pi gwo bagay ke yo reyalize, ke yo akonpli. Donk la, an prensip, fransè a te kapab egiye nou nan direksyon sa a, lage nou nan kesyon lang nan, e nou panse ke nou akonpli yon bagay avèk sa. Sa se premye pwoblèm ke m wè nan sitiyasyon Ayiti a ki sanse a la baz de verouyaj sa ke n ap pale a, paske yo pa oryante nou vè STEM nan, kòm ou te di, yo pa oryante nou vè lè syans, e vè bagay lè syans di, men yo pito e fè nou ap rete nan franse a. Lè yon nèg fè yon fot an franse an Ayiti, ebyen se kòmsi se la fin du monde. Ok? Donk la. Wi, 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 MAPL. Pa bliye ke nòmalman yon lang se yon enstriman de kominikasyon li ye, se yon lang, se yon mwayen de kominikasyon ke li ye. Men nan ka franse a an Ayiti, MAPL, li pa sa sèlman, li plis ke sa. Non, men sa, men sa, m ap dakò avèk ou la. Kòm yo di an anglè, we are in violent agreement here. Paske nou sanse, nou dakò. Donk sa se premye bagay. Dezyèm ti kòmantè m ap fè, e nan yon woman ke m te ekri, e Pale a Paradòks, ebyen, monchè, m te demonte Wochanbo a, gen yon nèg ke m te mete, yonn nan aktè nan woman an, m te rele misye Wochanbo a desen. E, monchè, misye te fini trè mal. Donk, se pa tout Ayisyen ki gen menm reflèks Wochanbo a. An nou plonje. Non, non, men MAPL, sa m vle montre w MAPL, ta sipoze gen lwa, paske m di w MAPL, ou wè jwif la? Ban m di w byen. MAPL, pa bliye ke MAPL, jwif la, ou pa janm jwenn yon jwif ki rele pitit li Himmler oubyen Hitler. Paske fò m di w byen, jwif la kòmsi MAPL gen lwa nan kominote jwif la kòmsi bagay sa entèdi. Ou wè, sa vle di ta sipoze gen de lwa an Ayiti, pa egzanp, ou wè, MAPL, gen peyi ki gen lwa sa yo, wi, pa egzanp, ou wè gen peyi depi kòmsi moun nan fè yon timoun, l al lakay ofisye eta sivil la, l al fè ak de timoun nan. Lè yo mande kouman rele timoun nan, li bay tèl non. Ebyen, ofisye eta sivil la ap pran telefòn li, l ap rele komisè gouvènman an pou di ke bagay sa ke, men tèl non bagay sa yon paran bay yon timoun ki pa admisib. Epi y ap vini, y ap fè moun nan chanje non an. Ou wè? Donk, gen lwa pou sa, men an Ayiti, ta sipoze gen lwa ki entèdi ke Ayisyen pote non Rochambeau, Napoléon, bagay sa yo, ou konprann, kòmsi Leclerc, ou konprann, donk tout moun nèg sa yo, ou konprann, menm Himmler, ou konprann, depi se nèg, depi se moun kòmsi ki gon, ki raple w kolonyalis, ki raple w vyolans, ki raple w rasis, ou ta sipoze entèdi moun sa yo, Montesquieu, Voltaire, Diderot, ou pa sipoze pote, non, se de bagay ki ta sipoze gen lwa sou yo, MAPL. Lwa. Wi, alò, m panse, wi, m dakò, m dakò. Napoléon fè n plis tò ke Hitler te fè jwif yo. Bon, se, non, se klè, se klè ke gen yon pwoblèm la, m panse ke moun ki avanse a pa p rele pitit yo konsa, donk se yon kesyon de edikasyon li ye, e petèt ke sa te kapab dwe ranfòse tou, nèspa, pou mete yon seri de baliz pou ke sa pa rive. Ok, n ap plonje, an nou plonje. Men, wi, sa, jisteman, sa se paske m di w pa, sa se absans oubyen sa se fot elit la. Elit dirijant yo, elit politik, elit entèlektyèl ki pa asime wòl pou asime a. Paske se yo menm ki pou fè dè lwa. E nou wè ke olye yo fè dè lwa kòmsi pou sa, yo fè dè lwa kont mas pèp la. Pa bliye kòd, ann chonje kòd riral Bwaye a. Kote Bwaye fè yon kòd riral, peyizan pa t gen dwa al lavil, peyizan pa t gen dwa voye pitit lekòl. Ou wè, donk, bon, lè fini ankò, li ba peyizan yon ak de nesans peyizan, ak de nesans sitaden, ou wè, tout bagay sa yo. Se pou montre w, sa vle di, yo fè dè lwa. An nou fè yon ti kanpe sou sa, Rozo. An nou fè yon ti kanpe sou sa, paske sa, Rozo, Rozo, an nou fè yon kanpe sou sa, paske sa, nou merite souliye sa pou moun k ap tande nou. Paske, tande, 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 Rozo, Rozo, Rozo. Nan kourikoulum nan mentnan. Yon segonn, yon segonn, yon segonn. Anvan nou retounen nan kourikoulum nan. Fòmèl la, ok? Fòmèl la, m ap montre w, depi Pétion jiska nos jours, MAPL, kourikoulum fòmèl la, se yon kourikoulum de ladan ki gen ladan yon, pa bliye ke, m di ke lekòl Ayiti a, se, li kòmanse avèk lè Breton, Breton yo. Tande, tande, Rozo, èske w tande m? Ou tande Rozo? Alo? Wi, wi. Une seconde, une seconde. Anvan n antre nan sa, m panse ke gon bagay la ke w souliyen la ke n ta dwe atire atansyon oditè yo sou li, ok? Ok. Ou di ke Jean-Pierre Boyer, n'est-ce pas, cet homme ki te anvayi Dominikani al fèmen inivèsite dèyè a, ok? Misye osi, li te mete yon seri de limit nan moun ki andeyò yo pa ka antre lavil. Fon ti pale sou sa, paske sa enpòtan pou moun te tande l. Ya, nan kòd riral Bwaye a, w ap wè 10 premye atik yo, di sa trè klè ba sa ke peyizan dwe, moun yo dwe rete lan mòn, travay tè. Dayè sa avèk se moun sa yo ki fè kòve, ki se yon fòm desklavaj tou, ou wè, fòm desklavaj pou yo peye endemnite a, endemnite ke Pétion te bay Lafrans lan. Sa yo rele dèt endepandans lan, ou wè. Se yo ki travay, travay di ba travay, ou konprann, tankou esklav, pou peye endemnite a. Donk yo te sipoze rete lan plantasyon lan andeyò. Pou yo vin lavil, fò yo te oblije gen yon viza. Fò chèf seksyon an ba yo yon viza, ou konprann, kòmsi, non, ba yo yon viza kòmsi, ou konprann, pou yo vin lavil. E yo pa t gen aksè, yo pa t gen dwa voye timoun lekòl, tout bagay sa yo, ou konprann. E yo ba moun sa yo ankò yon ak de nesans peyizan. Se sa. Epi lè w lavil, yo ba w sitaden. E pa bliye ke se menm Bwaye sa, se Bwaye ki pral fè Petyonvil, pa egzanp, Petyonvil, yon vil pou milat yo. Wè, tout non yo, se de non de milat. Donk sa vle di se Bwaye, se te yon gwo rasis, ou konprann, se misye ki kòmanse avèk, m ta di w, ki pral ranfòse mizè oubyen ankò kondisyon mas yo, ou konprann? Donk Bwaye, avèk kòd riral la. Sa se yon bagay vrèman, yon bagay vrèman m di w ayere, bagay ayere. E se de entèlektyèl ayisyen, se de, m ta di w, de avoka, de jiris ayisyen ki fè bagay sa yo, ki fè yo. Konprann? Ok, trè byen. Donk, m te bezwen atire atansyon oditè yo sou pwen sa, paske se yon pwen ki ekstrèmman enpòtan. Ok? Ann nou kontinye nan kourikoulòm ankò. E fò m di w byen, e bagay sa yo gen konsekans, yo gen konsekans sou rès sosyete a, ou konprann? Donk, jis jodi a ankò, nou peye bagay sa yo, wè. Donk, pa bliye ke yo, nan tout sosyete kote gen bagay sa yo, pa egzanp, w ap wè ke an Afrik di Sid, te gen rejim apartheid la, ou wè yo fè de lwa, pa egzanp, de lwa kòmsi m ta di w, yon sòt de affirmative action, ou konprann, kòmsi pou fè reparasyon. Ou wè, donk, men Ayiti, an Ayiti, sa pa janm fèt. Jiska mentnan, mas pèp la toujou rete kote l ye a. Ok? Mentnan, pou m tounen nan kourikoulòm fòmèl la, anndan kourikoulòm fòmèl la, sa vle di, donk, gen de sa yo rele de yerachi. Ok? Dabò, ou gen kourikoulòm sa yo veyikile yerachi de koulè, wè, afè pa egzanp, ten klè, ten fonse, wè, pa egzanp, bo cheve, bèl koulè, sa vle di, ou gen de modèl istorik anndan liv istwa yo, anndan manyèl eskolè yo, ki pwone yerachi koulè sa a, wè. Se sa k fè w wè ke jiska mentnan jodi a, Ayisyen an, lè Ayisyen an di w bagay sa a, ou gen yon bèl koulè, sa vle di se yon moun ki po klè ou ye. Lè l di w gen bon cheve, sa vle di se yon moun ou gen cheve lis, bagay konsa, wè. Ou wè, di w tèt grenn, sa vle di, wè, donk se bagay sa, wè. Donk, sa yo soti anndan kourikoulòm nan, wè, kourikoulòm fòmèl la. Answit, ou gen ankò yon yerachi kiltirèl anndan kourikoulòm sa yo. Kote fransè, wè, fransè siperyè kreyòl, wè, kreyòl enferyè, wè. Answit ankò, ou gen ankò vodou, krisyanis, vodou se sòsèlri, vodou se dyab. Dayè, vodou a li menm se yon bagay ki absan nèt anndan kourikoulòm nan. E tandis ke anndan lekòl yo, bagay sa yo, yo fè pwomosyon pou krisyanis. Donk, krisyanis siperyè, vodou enferyè. Donk, se yerachi kiltirèl. Ok? Answit, ou gen yerachi entèlektyèl anndan kourikoulòm sa yo. Kote kòmsi lekòl yo kòmsi veyikile sa yo, yo defini sa yo entèlijans. Kòmsi moun ki ka memorize plis la, se li menm ki entelijan. Moun ki ka resite plis pi byen, se li menm ki entelijan. Ok? Ou ka rezoud pwoblèm matematik, ou ka pale fransè byen, e ou ki entelijan. Ò, nou konnen jodi a, Howard Gardner devlope sa yo rele entelijans miltip la. Pa gen yon sèl fason pou moun entelijan. Wè, gen plizyè tip entelijans, wè, selon Gardner. Answit, ou gen ankò sa yo rele yerachi dè klas anndan kourikoulòm fòmèl la. E la, MAPL, m pral ba w, bon, avan m antre la, avan m ba w egzanp lan, m ap pale tou de kourikoulòm, de yerachi de jan e de sèks. Kote bagay sa a, w ap wè wòl yo ba fi yo anndan manyèl eskolè yo. Pa egzanp, gon mit ann Ayiti, tifi pa ka fè matematik byen, pa egzanp, tifi pa fò lan matematik. Tout sa yo se manyèl eskolè yo, manyèl eskolè yo ki veyikile tout bagay sa yo, wè. Gen de yerachi anndan kourikoulòm sa yo. E sa depi sou Petyon jiska jodi a. Wè. Donk, e tout bagay sa yo, MAPL, moun ki fè frè, moun ki sibi konsekans bagay sa yo, se mas pèp la. Paske se bagay sa yo ki pèpetye esklizyon, enjistis sosyal e dezimajinasyon mas pèp la. M pral ba w yon egzanp la, mentnan pou m montre w, sa se yon egzanp ki date epòk jodi a menm. Ok? Sa se yon egzanp pou jodi a, pou montre w bagay yo pa chanje jiska mentnan jodi a. Sa se yon bagay, fò m bay, m ap bay kredi a yon Ayisyen ki rele Jean Victor Gustave. Misye gen yon emisyon sou YouTube, Lead Motif. Misye, e misye ki fè m wè sa. Misye souliye lan yon manyèl, yon manyèl eskolè ke Odè 3 Fombrun ekri. Nou konnen ke Odè 3 Fombrun se yon somite, pa vre? Se yon moun ki trè respekte an Ayiti, pa vre? MAPL. Ok? Yon moun k ap toujou ap pale de konbit. E li ekri liv sa a. Liv sa a se yon liv, se ouvraj d'éducation civique de troisième année fondamentale. Tit liv la se Moi, mes droits et mes devoirs. Ok? Se yon liv ke Fombrun se otè a, e li edite kay Henri Deschamps, e li omologe pa ministè edikasyon nasyonal. Sa vle di MAPL gon yon panèl d'ekspè la, d'ekspè ki travay sou liv sa a. Ok, avan liv la antre al yo itilize l nan sal de klas an Ayiti. Mentnan, lan liv sa a, lan paj 7 liv la, gon egzanp ke Jean Victor Gustave atire atansyon m sou li, e m byen kontan. E liv la di, lan liv la yo di ke l'objectif du cours, ebyen ok, ebyen se de permettre aux enfants de vivre en communauté. Ok? Donk kourikoulòm fòmèl la, li gen kòm la yo kòm objektif klas la se pèmèt timoun yo pou yo viv an kominote. Ok? Pa kont MAPL, ou pral wè sa yo di pi devan. Mentnan y ap pale de les enfants d'Haïti. Ok? E gen 3 kategori timoun. Dabò wè, w ap pale de viv an kominote, kounye a ou vini avèk yon sòt de kategorizasyon. Ou wè? Donk sa vle di kourikoulòm fòmèl la anseye se viv an kominote. Ok? Timoun yo viv an kominote. E la mentnan, yo kategorize timoun yo. Ok? 1, li di, les activités des enfants des quartiers pauvres, Jean et Marie habitent dans un village pauvre. Pendant la journée, ils donnent à manger aux poules elvaj, ok, bat le tanbou, epi monte a cheval. Donk, MAPL ou MAPL? Donk, les enfants pauvres. Povrete a asosye a kisa la? Manje o poul, bat le tanbou, monte a cheval. Ok? MAPL, elvaj ki se yon bagay ki enpòtan, yon bagay ki rapòte anpil lajan, yon bagay ki, isit, ou wè, se yon bagay, sa se bagay kreye richès. Donk, li asosye a timoun pòv yo. MAPL, ki timoun MAPL ki lekòl k ap wè sa, k ap enterese mentnan a fè elvaj? Ok, mwen, m ap reyaji sou sa, wi, men ban mwen kisa aktivite yo fè nan katye rich yo. Ban m kontinye ankò aktivite yo. Les activités des enfants des bidonvilles, bidonville, courir le cercle, jouer aux osselets, jeu de cailles, ok, mancala. Et troisièmement, les enfants des quartiers riches, regarder la télé et aller à l'école. Ok? Donk se 3 sa, 3 kategori timoun sa yo. Mentnan MAPL, la MAPL, gon, w ap pale de viv an kominote. Menm si se ta reyalite a sa MAPL e reyalite a, si w vle chanje reyalite a, ou vle chanje l, ou sipoze mentnan la itilize prensip kourikoulum mankan an. Pa met sa nan liv la, pa mete l. La, ou sipoze mete mentnan, tout timoun ki pase, se ou vle viv an kominote kounye a la. Donk, sa vle di la, ou pa ka fè de kategorize timoun pòv, timoun bidonvil, timoun rich. E ankò, ou bay de aktivite ki asosye a yo menm. Donk la, tout timoun mentnan ta renmen fè kisa la? Ta renmen kisa? Gade televizyon epi ale a lekòl. E! Alò ke ou gen lòt bagay yo, se pa de bagay ki move yo ye. Elvaj, se yon bagay ki la, li la devalorize. Alò ke se yon bon bagay li ye. Pa gen yon timoun la k ap chwazi, mentnan k ap chwazi pou l mentnan pou li elvè non. Gade la tele e ale a lekòl. Ou konprann? Donk, MAPL se mouton, sa vle di sa se yon egzanp, m ta di w ke yon objektif viv an kominote, men gon mentyen de estrikti de klas la ki fèt la. Sa vle di kategorizasyon, ou gen la ou gen yon sòt de klasism la, ladan l la. Wè, donk sa se yon egzanp moto, yon egzanp moto, avèk yon egzanp, donk sa vle di ke, e la, si m pran ankò, mentnan m aplike mentnan kourikoulum kache a ankò, mesaj kache ki gen anndan sa la ankò la, sa vle di ke la gen anpil domaj ankò, anpil domaj. Donk, sa se yon egzanp moto, se yon egzanp moto, moto ke, donk sa vle di bagay yo pa janm chanje vrèman la, reyèlman, nan afè kourikoulum an lekòl an Ayiti. Bon, m twouve sa dwòl pou ke yon pedagòg, m ta di yon moun ki sanse, Wa Fombrun se yon moun petèt kounye a kapab nan santèn, si l pa, m kwè l te mouri dènyèman, m pa sonje non. Li mouri, li mouri, li mouri. Ya, men li mouri a prèske 100 tan. Donk, yon moun ki sanse. Plis ke 100 tan, m kwè 102 zan, yon bagay konsa. Yon pedagòg chevwone pa ta dwe fè erè sa a, e se pa yon erè ki voulu. Alhamdoulilah. MAPL, banm di MAPL, e Henri Deschamps tou. An Ayiti, MAPL gon pwoblèm an Ayiti. Henri Deschamps tou ki. E lòt, m ap fè lòt emisyon. Pa gen pwoblèm, n ap toujou ap fè emisyon, ok. Men Henri Deschamps tou li menm, ki ta sipoze gen yon komite editoryal pou gade bagay sa yo, answit li kapab, non sèlman, m pa gen pwoblèm pou yo ta mete sa non, Men, fò yo ta sanse mete sa kòm yon aktivite ki nòmal e se yon aktivite ki rekòmande, ki onorab. Ou konprann sa m di w la, men yo pa fè l konsa. Donk, yo pa mete ankenn distenksyon ant. MAPL, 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 m di w, afè manyèl eskolè an Ayiti, m di w, se yon bagay, se yon katastwòf, se yon dezas. Wè, MAPL, lekòl an Ayiti, se yon bagay, lekòl an Ayiti, se yon bagay, erezman, m di w, erezman, jodi a, gen Ayisyen ki konnen, m di w, gen Ayisyen ki konnen. Pa egzanp, wè mwen menm ak Pierre Lubin, nou fè, pa egzanp, wè, m ap pale, se pa sèlman m pa pale, nou fè aksyon tou, paske nou fè aksyon. Paske non sèlman nou ekri, nou ekri, nou ekri, nou ekri, nou fè de pwopozisyon, nou pwopoze, nou ekri tou, nou gen, epi gen moun tou ki jodi a ki konn sa pou yo fè MAPL. An Ayiti, MAPL, edikasyon se yon bagay ki, m di w, kowonpi, gen de moun kòmsi de moun ki pa nan plas yo, men piske gen anpil lajan nan edikasyon, y ap fè edikasyon. Ou konprann? E sa k fè m di w, y ap fè dega, dega ap fèt. Donk, sa vle di, gon pwoblèm d'ekspètiz. Dayè, sa k fè wè ke lè etranje a vini, lè blan an vini, blan an pwopoze sa l vle. Pa gen moun ki ka di blan an, non, sa pa bon. Paske MAPL gon inyòrans total. Dayè, ban m ba w egzanp MAPL, gade pou wè. Lekòl nòmal siperyè. Ok? Sa se yon pwogram, se yon lekòl ki la pou fòme anseyan. Men pa gen anyen, anyen, anyen nan pwogram sa ki gen a wè ansèyman. MAPL. Se yon bagay ki totalman depase. Ki pa gen anyen pou wè avèk edikasyon, avèk ansèyman. E sa, la ankò, se yon bagay, se yon fè li ye. Se yon reyalite li ye, MAPL. Ou wè? Donk, m t ap pale avèk yon ansyen nòmalyen la, nòmalyen, li di m konsa ke li pa janm sonje l te swiv yon kou pedagoji. Paske se yon bagay ki la pou fòme de apranti lengwis, apranti filozòf, apranti matematisyen, apranti fizisyen. Se sa, èske se ansyen ekòl nòmal fransè a. Jodi a, ekòl nòmal fransè, lekòl nòmal li egziste an Frans. Li fòme de chimis, de filozòf. Èske w la, Wozò? Ou mute, wi. Ou mute, Wozò. Ou, ok. Ok, ou tande m la? Wi. Wi. Donk, m ba w egzanp. M di w konsa ke donk, gon karans, talè ou te sou mute, m pa konn sa k te pase, ou te sou mute. Nan domèn edikasyon an Ayiti. E petèt ke moun ki gen ekspètiz yo, yo pa nan sistèm nan, yo pa antre nan sistèm nan. Paske se yon sistèm ki kowonpi, ki gen twou, gen moun k al ladan ba sa, y al fè lajan. Lè w parèt ba sa, ou ta gen yon ekspètiz, ekspètiz ou an, donk, y ap vle elimine w. Y ap vle izole w. Donk, men gen Ayisyen ki konnen afè edikasyon, men yo pa nan plas yo. Donk, e sa k fè nan sans sa gen anpil, anpil, anpil dezòd. Ok, Wozò, Wozò, nou pral wrap up la, ok, dan 2 minit n ap wrap up, ok, paske fò nou fini, fò nou fèmen emisyon an, donk, kisa w te kapab di pou segman sa ke nou gen aswè a, pou kapab finalize. Wi, mentnan, wi, mentnan pou m pale mentnan, m di, mentnan pou m fini avèk kourikoulum mankan an, m ap di ke kourikoulum mankan an, se kourikoulum sa a nan peyi a ke yo itilize pou yo ekskli majorite a, ekskli moun. Paske kourikoulum mankan an, se tout sa, kòmsi kòmsi sa ki konsène kilti e mas la, oubyen ankò, se yon kourikoulum ki fè ke tout sa kòmsi ki konsène mas la, oubyen, li pa nan lekòl la. Li absan nan lekòl la. Se yon eksklizyon volontè. Pafwa li fèt pa inyorans tou, wi, men volontè de mas la. E sa fè ke mentnan, mas la pa janm lan tèt moun k al lekòl la. Ok? Paske kourikoulum mankan an, se wòl li sa, se wòl li sa, se sa l ye. Answit, ankò, kourikoulum mankan an tou, li limite pèspektiv ou. Dènyèman, MAPL, m te di ke ou, nèg tankou w, pa egzanp, wè nèg tankou w, MAPL, ou ta ka yon Bill, ou ta ka yon Bill Gates. Ou ta ka yon Bill Gates. Se paske, MAPL, lekòl ann Ayiti, lekòl ann Ayiti rete, yo rete lan nivo, lan de nivo e taksonomi an, nivo konesans lan ak konpreyansyon an. Yo pa rive lan nivo kreyativite a, nivo kreyasyon an. Monchè. Ki fè ke. Monchè, m kite Ayiti pa, m ta di nan ventèn, di ke bon, m te sanse goute yon ti pe nan edikasyon isi a tou, donk ki fè ke. Non, men MAPL, ekoute, MAPL, MAPL, sa, MAPL, se depi lan baz la sa fèt, se depi lan baz la, se depi lan, e jisteman, e la ankò, petèt ke lòt lè m ap nan emisyon m vin pale de sa, wi. Sa yo rele lekòl primè la, se depi nan lekòl primè, MAPL, karaktè timoun nan, karaktè timoun nan, sa timoun nan ye a, sa pou l ye a, se depi nan primè wi yo devlope yo. Se depi nan baz la wi. Ou wè? Se sa k fè ou wè Ayisyen, menm lè Ayisyen an se newochirijyen, li se enjenyè, li se medsen, li gen pwoblèm de karaktè. Paske depi nan baz la, yo deranje karaktè li. Monchè, sa, m pa fin dakò avèk ou la, men kòm se wrap up, wrap up, n ap tounen sou bagay sa. Jodi a, sa, depi a laj de 10 an, karaktè timoun nan prèske fòme nèt. Nou ka diskite sa, Rousseau. Ann wrap up. Se sa, se sa. Wè, ou wè, se sa m ap rele. Bon, petèt ke yon lòt lè m di w nan emisyon ankò, paske gen anpil bagay m di, ou wè, gen anpil bagay m di. Èske w la, Rousseau? Wi, m la, m la, wi. Ok. Donk, ebyen, monchè, se trè, trè byen, monchè, m panse ke moun k ap tande nou aswè a la, sou YouTube oubyen sou Galaxy, yo sanse trè, trè, trè satisfè, yo trè edifye de rale ke w fè aswè yo la, e mwen menm tou m trè, trè satisfè. Donk, cela signifie que la, n ap pran randevou ankò pou n kapab tounen, paske dyalòg sa yo enpòtan. E donk, mèsi, e kontinye frape. Epi n ap fè sa nou kapab pou n kapab ede Ayiti pou l kapab dekolonize. Mouvman dekolonizasyon an, fò l fèt Ayiti. Mèsi, Roselor. Dakò, mèsi anpil MAPL. Bonne nuit et à une prochaine, ok? À la prochaine. Ok, dakò. E vwala, se te Roselor, Roselor François, nou kontan pou n te kapab avèk li. Pa bliye ke emisyon sa li patwone pa Kiskeya, ki se yon antrepriz de teknoloji k ap fè teknoloji a avanse ann Ayiti, bò isit la e ann Ayiti. Bonne nuit et demen si Dye ve, n ap tounen avèk yon pwogram ann anglè, paske demen jedi swa se ann anglè, donk demen swa pou yon pwogram ann anglè. Tomorrow night for an English program for the Haitian American. Thank you and good night. Mòsyon se emisyon pa nou. Emisyon pa nou. Bezwen fè priye yon lòt jou. Yon lòt jou. Vini pran pye bèf lakay pratik. E se yon randevou ki kritik. Li gen yon valè. Ayiti. Sosyal, mizik, tewoloji, teknoloji, lengwistik. Dimansyon. Dimansyon, we were very happy to have Dr. Roselor François from Montreal, who showed us a lot of information about our dear Haiti and how education is to be desired in Haiti, and many, many, many things need to be happening there. A lot of things have to be done to really reverse the damage that has been done by neocolonialism. But tomorrow night, we will talk about how Syria was deposed, how Assad was deposed, and how Syria was a victim of neocolonialism. We had it in French, but we're going to have a different take on it tomorrow night. So we're hoping that you're going to be tuning in Dimansyon tomorrow night at 8 p.m. for our English version broadcasting. Good night. We'll see you tomorrow, 8 p.m. sharp. Bye bye.